Menm si w se sitwayen amerikèn, gade nan paspò a kisa yo mete, d'origine haïtienne. Paske sitwayen an se yon kouvèti ke li ye. Nenpòt lè gon pwoblèm avèk Ayiti e ameriken, y ap pimpe nou tout Ayiti. D'où sa fè n konnen lè n al nan yon peyi, peyi moun pa peyi nou, pa al konstwi nan peyi a. Konstwi nan peyi w, envesti nan peyi w. Ou ka konstwi lòt bò a tou, ou ka fè biznis lòt bò a tou, men panse a peyi w. Paske ou pa konn ki sa k ka pase antre Etazini avèk Ayiti. E lè yo voye w tounen, y ap pran tout sa w genyen. Valè nèg yo bay sanksyon Sendomeng la, yo tou pèdi tout byen. Ou pa ka al pran yo. Ou pa Repiblik, ou pa Dominiken. E m vle fè tout Ayisyen k ap viv nan yon peyi konnen ou pa gen peyi dechanj. Ou pa gen peyi dechanj. Se Ayiti ki peyi w. Donk, lè w nan Biden ou ale, pa ale pou al moutre entèl ou vwayaje. Gen de moun, li prale pou l moutre entèl sa w te panse a, se pa sa. Se sa w pral fè. Men, ale avèk yon objektif. Lè w ale lòt bò a, di oke, peyi m pa gen bon inivèsite, yo kraze yo. M pral etidye. M pral travay pou m voye fè yon bon lekòl. M pral etidye medsin pou m voye fè yon bon lopital. Wi, ou kapab. Ou pa bezwen yon pòs politik pou ede peyi w. Ou kapab. E sa k fè, m renmen Bishop la ki te di li pa bezwen prezidan pou l ede Ayiti. Martin Luther King jodi a mete Etazini kote l ye a, se te yon pastè ke l te ye.